También tengo que pedirte si está bien que uso este video en una película o para poner en la internet, en la Voodoo Archive con la Universidad de Florida. Pa gen pwoblèm non pou sa. Ok, perfecto. Ok. Bueno, entonces puedes empezar con una presentación personal. Ok. Listo. Ok, mwen m rele Jean Yves Blot. Mwen se yon etnològ de fòmasyon e de pwofesyon tou. Mwen te, bon, etidye, m te fè yon metriz nan antwopoloji nan Inivèsite Monreyal. Epi mwen rantre nan peyi a depi an 88. E de fèt, depi 89, m kòmanse fè kou nan fakilte etnoloji. Ce qui veut dire que ane sa fè 24 an depi ke m ap fè kou nan fakilte etnoloji. Epi antretan, mwen te direktè jeneral Biwo Nasyonal Etnoloji pandan 13 an. Epi de la, m te pase nan ministè kilti. Men apati de ane pase, m konsakre m totalman a ansèyman nan inivèsite a. Bon, youn nan travay ke m fè patikilyèman nan fakilte etnoloji, se travay avèk etidyan yo pou ke fè yo konprann sa n rele kilti ayisyèn nan. Paske youn nan gwo dram ke n ap viv ann Ayiti, se fenomèn alyenasyon kiltirèl la. Dan le sans ke ou jwenn dè Ayisyen ki totalman etranje a kilti yo. Paske Ayisyen pa konn tèt li. Sa soti totalman nan sistèm edikatif ke nou gen lakay nou an, ki privilejye sa n ta kapab rele kilti pèpè a, kilti enpòte a, alòske de fèt, Ayisyen yo, yo etranje a pwòp reyalite lakay yo. Se sa k fè ke Ayisyen ap pale de, pou yo menm, yo pè vodou. Lè zòn ap pale de vodou, se dyab, se satan. E nan sans sa, relijyon pwotestan yo kòmsi jwe yon wòl fatal nan kesyon sa. Alò, se nan sans sa ki fè ke nan travay ke m fè nan fakilte etnoloji, m fè 5 kou nan fakilte etnoloji. Youn nan premye kou, se entwodiksyon a lantwopoloji, kote pou yo aprann pou familyarize yo avèk lòt kilti, avèk lòt pèp. Epi nan dezyèm semès, m fè kou sou kilti ayisyèn. E entwodiksyon a la culture haïtienne et au vaudou. E se nan entwodiksyon a kilti ayisyèn o vodou ke, premyèman, m ba yo de bagaj teyorik pa rapò a kilti ayisyèn nan sa l ye, pa rapò a vodou a tou, rapò etwa ki genyen ant kilti ayisyèn avèk vodou. Paske ou pa ka pale de kilti ayisyèn san ou pa pale de vodou. Egal pa konsekan, se nan sans sa ki fè ke, e mwen fè de deplasman avè yo, avèk etidyan yo, m fè deplasman sou tèren avè yo. Pa egzanp, chak ane, m toujou, pou 24 jen, m toujou al Sen Fransik avè yo. O Sen Fransik, se youn nan kote e nèg mawon yo te konn refijye lontan. Egal pa konsekan, e jiskaprezan, Sen Fransik rete yon lye de pelerinaj nan mantalite vodou a. Egal, m toujou al avèk etidyan yo Sen Fransik. E jounen jodi a, nan peryòd sa ke m ap pale la, m gen 60 etidyan, 65, ki aktyèlman nan lakou Badjo, kote y ap asiste seremoni vodou, pou yo wè se pa dyab ki ladan l, se moun tankou nou, lèzonè, e petèt moun sa yo ka pi sansib menm pa rapò a nou menm, ki pase lekòl, lekòl kretyen yo. E se travay sa ke fondamantalman ke m fè nan fakilte etnoloji, kote ke aprann Ayisyen an rekonsilye avèk pwòp kilti li, pa egzanp, pou l konnen sa l ye, paske nou menm ann Ayiti, youn nan pwoblèm fondamantal ke mwen konnen, ke nou genyen, nou gen yon pwoblèm idantite ki terib. E si yo di w konsa ke se moun ki fè chanjman, se moun ki travay pou konstwi yon peyi, men si nou pa moun, si yo fè w konprann ou pa moun, sa vle di ke ou pa kapab regle anyen. Sa vle di pwoblèm idantite a, se yon pwoblèm ki fondamantal lakay nou. E se patikilyèman m kapab di ke tout tan mwen, se nan sans sa ke m konsakre l. Do you want to give a quick translation for me of general? Basically, an introduction of what he's done in his career for the past 5 years has been concentrating more into teaching courses, anthropological courses at the university, dealing with helping the people reconcile with their culture, identifying their culture, reclaiming the culture. He takes them places, for example, one place is called San Francisco. It's a place where the Nèg Mawon, like the slave who escaped, go hide, and it remains a pilgrimage site. And he takes them to different places where they can interact with the people and says, no, it's not the devilish stuff. Right, right. Let's let's continue on that then and see, I'm interested then, since his students are Haitian students, that what kind of preconceived notions, because I know what we think in the United States. It's interesting to hear that the Haitian youth also have similar kind of ideas, maybe, or misconceptions. And what does he find that they believe about voodoo? And how does he more in depth about his attempt and his philosophy of how to try and get them to see what other things, another way. Wi, alò, li di youn nan pwen ke ou vini sou la, nou enterese konnen kòmsi elèv yo vin pran kou avè w yo, fason yo pèsevwa kesyon relijyon vodou a, kijan ke ou menm ou kapab, ki teknik ou itilize pou ka fè wè limyè sou kilti la. Paske Ozetazini, kòmsi moun panse vodou se dyab. Alò, menm pou li, pwen de vi sa enteresan, paske Ozetazini se sa moun panse. E tandiske n ap viv nan yon peyi kote ke se lakilti sa ye, kote yo panse vodou se dyab, kisa w fè, kòmsi, So, si entendí bien, hay mismo problemas con los niños de acá recién que hablé de en los Estados Unidos, que no entienden bien, bien su historia propia. Eso es casi que estás haciendo. Bueno, sí, es muy interesante. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Yeah. Nou va pale de sa. Ok. Ok. Wi, wi, si, si. Bon, youn nan travay oubyen youn nan teknik ke m itilize pou mennen Ayisyen yo, oubyen mennen etidyan ayisyen yo sou kesyon vodou a, se kòmanse pa pale de kesyon kilti ayisyèn. Dans le sens que chak pèp gen kilti pa yo, e yon pèp pa egziste an deyò de kilti l. E kounye a tou, gon pwoblèm sou kesyon konesans kilti ayisyèn nan. Egal pa konsekan, dayè nan tèks ke m ba nou an, èske w wè sa, dayè, m kòmanse pa sa, orijin kilti ayisyèn nan. Ki kote kilti ayisyèn nan soti? E nou wè kilti ayisyèn nan soti, se nan batay ke nou t ap goumen kont yon sistèm kolonizasyon, nou t ap goumen kont yon sistèm esklavaj, nou t ap goumen kont yon sistèm rasis. E se egzakteman paske nou t ap goumen kont sistèm kolonizasyon, kont sistèm rasis sa, kont sistèm esklavaj sa ki fè ke nou egziste. Èske w konnen ki fè nou egziste kòm moun, ki fè ke nou egziste kòm, non sèlman kòm moun, kòm Ayisyen. E egziste ke nou egziste kòm moun, kòm sitwayen, kòm Ayisyen, se ke vodou a te jwe yon gwo wòl. Alòske legliz katolik, se li ki te jwe wòl ke pou kraze pèp la, paske atik 2 Konwa la di, tous les esclaves qui sont dans nos îles seront baptisés et instruits dans la religion catholique apostolique romaine. Relijyon katolik, se te bra dwat sistèm kolonyal esklavajis la. Paske gen de pè ki te genyen esklav. Gen de pè, gen de pè tankou Pè Labat ki te patisipe nan sistèm de tòti ki te genyen anndan sistèm esklavaj la. Egal, ce qui veut dire que kounye a, nou gen de moun ki soti depi nan Makandal, pase pa Boukman, ki vin demake yo de relijyon katolik la, e vodou a li menm li te patisipe. Pa egzanp, lè nou gen seremoni Bwa Kayiman, ki fèt 14 out 1791, kote ke gwo seremoni an fèt, kote yo di w gon manbo, Cécile Fatiman, èske w wè kòmsi ki te, e gon lwa ki pran l, e apati de lwa sa a, manbo a, li menm, li rive pran, fon, son seremoni kochon, epi pran seremoni kochon, epi apre sa, se li pran san, li bay tout moun, pou tout moun yo te patisipe nan gwo seremoni vodou sa. E se gwo seremoni vodou sa ki fèt 14 out 1791, yn semèn apre, 21 out 1791, te vin genyen gwo leve kanpe ki fèt. Sa vle di ke gon relasyon etwa, imedya, ant seremoni Bwa Kayiman avèk soulèvman jeneral esklav yo. Sa vle di ke vodou a, li menm, li, se nanm pèp ayisyen an, se nanm pèp ayisyen an, vodou a, e vodou a, se li ki ede nou menm te libere, kase chenn esklavaj la, kase chenn kolonizasyon an, kase chenn rasis la. Alò, tout sa ki vin fè ke, se sa k fè ke nou menm lè nou itilize mo vodou a, bon, antwopològ yo, nou itilize l an de sans, nou itilize l antanke kilti pèp ayisyen, se kòmkwa mòd de vi pèp ayisyen, se li nou rele vodou, menm si gen anpil moun ki konn pa renmen mo a, petèt yo ta prefere yon mo ki pi pwòch de kilti kolon an, oubyen de kilti blan an, men nou menm, kilti pa nou, li rele vodou. Ke yon moun ou renmen l, ke w pa renmen l, zafè gade w. Alò, kounye a tou, epi anplis de kesyon kilti la, nou di konsa ke vodou a tou, nou itilize vodou a antanke sa nou rele relijyon. Èske w konprann? Paske, bon, nou dakò ke 100% ayisyen pa pratikan vodou. Men, de lòt kote tou, ou pa kapab pale de kilti ayisyèn an deyò de vodou. Alò, sa vle di ke mwen pale de sa, sa vle di ke apwòch ke m fè tou, avèk etidyan yo tou, se non sèlman kòmsi gen aspè teyorik la tou, men kounye a tou gen afè vizit tèren. E vizit tèren an, se nan sans ke nou deplase avè yo, pou y al gade, pou y al, pa egzanp, gen Soso ki avè m la, e gen yon etidyant, se Bijou, premye fwa m te mennen l nan peristil la, kòmsi li santi ke se kòmkwa rad li, lè l rive lakay li, bay lave rad sa a pa, paske l te rantre nan yon peristil. Èske oh, bon, menm ti dam sa, jounen jodi a li inisye. Èske men se yon fason pou montre w ke kòman distans oubyen konpreyansyon ke moun nan te genyen pa rapò a kesyon vodou a, men ofiramezi ke w ap inisye l nan mond lan, li rankontre moun, li wè se gason avèk fanm ki ladan l, e moun sa yo, yo pa pi dyab pase sa, yo pa pi mechan pase lòt moun yo ki nan lari a. E la, sa vle di ke gen, se tout yon pwosesis, se tout yon inisyasyon. Alò, ilèvrè tou, fò m di l tou ke Si tu, gen pèsepsyon sa pa rapò a vodou a, paske pa gen yon politik kiltirèl, bon, yon politik kiltirèl de la pa de gouvènman oubyen de Leta ayisyen pou pwoteje avèk defann kilti pèp ayisyen an. Paske nan tout peyi ki respekte tèt yo, yo gen sa yo rele yon politik kiltirèl, kote yo pwoteje lang la, yo pwoteje tout sa ke yo rekonèt ki se yon valè ke li ye nan patrimwàn kiltirèl peyi a. Alò, lakay nou, nou pa gen okenn politik nan sans sa a, èske pa gen yon absans de politik kiltirèl. E se sa k fè ke, ki pèmèt ke, pa egzanp, kòmsi nenpòt ti pastè oubyen nenpòt ti pè gen dwa leve, li di sa l vle sou kesyon vodou a. Èske se paske de fèt pa genyen yon sòt de limitasyon, èske ke Leta ta sipoze tranche pa rapò a sa ke Leta rekonèt kòm patrimwàn kiltirèl peyi a. E vodou a, pou nou menm, se baz, se matris kilti peyi a. Dayè, atravè vodou a, nou rann nou kont ke kòmsi gen anpil valè ki egziste anndan vodou a ki diferan de sa nou aprann nan kilti oksidantal la. Pa egzanp, nan vodou a, fanm jwe menm wòl avèk gason. Lè fanm lan manbo, li jwe otomatikman menm wòl avèk gason an ki oungan. Alò, fanm, yon manbo, se pa yon oungan de dezyèm kategori. Yon manbo a pa antyè. Sa vle di ke, ò, a lentèryè de vodou a, epi menm nan filozofi avèk kosmoloji nou menm tou, èske w wè kòmsi figi feminin nan, fanm lan, èske w wè kòmsi li trè enpòtan. Pa egzanp, nan filozofi vodou a, pa egzanp, sa n rele divinite a, oubyen, se kò a, se yon fanm li ye. Èske w wè, sa vle di ke, e tout sa ki kreye vini apati de sa. Èske w wè, kòmsi te sa yo rele grann yo, etsetera. Alò, tout sa, sa montre nou de diferans ki genyen antre lè w pran kilti vodou a, èske w wè, oubyen kilti natif natal la, pa rapò a sa k rele kilti pèpè a, ke yo mennen nou ladan l lan. Alò, bon, tout sa se jis yon fason pou di nou, an gwo, se de estrateji ke m itilize. Bon, m kòmanse avèk kesyon kilti ayisyèn nan, apre sa m vin tonbe nan vodou a, apre sa de la pou m ka pale de vodou a ki sa l ye, epi pèmèt ke moun yo rankontre de vodouyizan e de vodouyizant, epi apre sa tou, bon, pa egzanp, aktyèlman, jounen jodi a, yo te rele m nan telefòn, pa egzanp, yo di ke etidyan yo t al vizite yon manbo nan zòn lakou Badjo a, èske w konnen kote manbo a, se li ki ba yo petèt 6000 goud, èske w konnen ki fè ke y al manje. Èske w konnen tout sa se montre w ke se de nouvo rapò ke yo vin antreteni avèk moun ki oungan, avèk moun ki manbo, oubyen moun ki nan vodou a an jeneral. So basically, he was saying that how, yeah, the perception that's in the U.S. is also here, and that's because there is not a willpower in the political circle to protect voodoo as not just as a religion, but as a way of life. So like anyone could go in and say whatever they want, not having a good understanding of the culture. And he finds that with his students too. He says he first tried to bring the culture of the country, and then kind of slowly ingrains into explaining about.